Sa k ap fèt la, mesye? Sa ki la? Ah, m pa konprann kisa ki jodi a non, sa k pase menm? Bagay yo pa bon menm non. E sa k gen la menm, papa? Monchè, sa w konnen k pase? E, ou konn gwo televizyon plat yo, wi? Gwo televizyon plat yo. Manman m fenk achte yon gwo televizyon plat, li mete l lakay la, li mete l nan mi an konsa, li mete l nan mi an. Menm jan tankou li mete l nan sa konsa. Li pega nan mi an. Li pega nan mi an. Lè pa sa, mwen menm, m al chache yon fim Jet Li. M ap gade fim Jet Li a. Sa w konnen k pase menm? Jet Li fè yon kout pye. Pandan manman m te chita la, se manman m kay pran nan tèt. Men kounye a, anbilans sot vin pran manman m. Kisa? Sa w di m la ankò menm? Se sa, anbilans sot vin pran manman m. Poko. E sa w konnen k pase mwen menm? W ap tann, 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 Non, a vle di mwen menm gon bagay ki Televizyon li di w. Lòt jou m te kwè m mouton pye mango. M genyen on douzèn zaboka. Se vre. On pye mango. Wi, m mouton pye mango, m gen on douzèn zaboka. Mwen m esplike nou byen. Afè jèn gason, depi jèn gason yo rete ansanm ak granmoun nan, li pa tèlman nòmal. Ou pa konnen granmoun nan fè m on dènye tenten avè. Kisa li fè w? Granmoun nan gon gaz nan lanp lan, li pa wè gaz la, mesye. Touye granmoun nan, rache granmoun nan e mwen k pran gaz la. Sa w konnen granmoun nan di? Granmoun nan di e mwen k bwè gaz la wi. Pou ki rezon ou konnen li di sa fè mwen k bwè gaz la? Paske avan li te gon balenn ki la, li pa balenn e mwen ki te manje balenn, li di e mwen k bwè gaz la, mesye. Ann kite l pou kò l.